Ta renmen ou leve Bib ou anlè, donk di, ta parole est vérité. Son bagay pi bèl. Leve tout Bib yo anlè pou mwen, di, ta, Seigneur, ta parole est vérité. Seigneur, ta parole est vérité. Senyè, pawòl ou se verite. Amen. Depi dimanch swa nou la, n ap manje ansanm e lapawòl. E pou moun ki pa t la yo, donk n ap etidye ansanm e pawòl Bondye, n ap reyalize ke piske Bondye egziste, donk nou mèt fè l konfyans. Nou te etidye kòman Bondye sa egziste, li repare nou, li restore nou. Nan Sòm 103, Labib di li konnen avèk ki pyès ke l fè nou, e menm Bib sa di Bondye gen pyès de rechanj, lè gen pati ki pa bon, sa vle di lè gen tèt la pa bon, lè sen an pa bon, lè kè an pa bon, lè gen pati ki pa bon, donk Bondye ka restore, Bondye ka repare. Nou te aprann pandan semèn nan ke lè Bondye fin repare nou, Bondye chanje istwa lavi nou. Bondye ban nou lòt istwa sosyal. Nou te aprann pandan semèn nan ke lè Bondye fin chanje istwa lavi nou, Bondye bay garanti a 100%. Et mon Dieu pourvoira à tous vos besoins selon sa richesse. Yè swa ankò, nou te etidye avèk le serviteur de Dieu, le pasteur Ecclésiaste, rezon pou nou di Bondye mèsi. Fò nou di Bondye mèsi. Aswè a, n ap ankò pouswiv avèk ce même Dieu ki egziste. E m ta renmen li de vèsè, m ta renmen w ale ansanm avè m nan Jenèz, c'est un livre assez intéressant, nan Jenèz chapitre 37, m ap sèlman fè lekti nan de vèsè, Jenèz chapitre 37. M ta renmen kanpe aswè a, kòman Bondye egziste nan lavi gran sèvitè, se Joseph. Dabò kanpe silvouplè, m ap li sèlman vèsè 4 e m ap li pou vèsè 8 e vèsè 9. Jenèz chapit 37. Donk, pou respè pawòl Bondye, m ap mande w leve silvouplè. Ses frères virent que leur père l'aimait plus que tous, ils le prirent en haine et ils ne pouvaient lui parler avec amitié. Verset 8. Ses frères lui dirent : Est-ce que tu régneras sur nous ? Est-ce que tu nous gouverneras ? Et ils le haïrent encore davantage à cause de ses songes et à cause de ses paroles. Il eut encore un autre songe. Et il le raconta à ses frères et il dit : J'ai eu un songe et voici le soleil, la lune et 11 étoiles se prosternèrent devant moi. Mèsi, nou chita. M ta vle di, nan eksperyans, nan relasyon ke n ap devlope ak Bondye, lè Bondye fin refòme nou, nou te di Bondye se yon ekspè. Bondye se yon espesyalis nan repare moun, sa se dyòb pa l menm. Lè Bondye fin repare nou, li chanje istwa lavi nou, li chanje istwa sosyal nou. Lè yo wè nou, yo wè nou lòt fason. Bondye pral bay garanti a 100% sou travay ke l fin fè a. Li bay garanti full time sou travay ke l fin fè a. E nou kòmanse di Bondye mèsi. Men m ta renmen di w ke gen kote w pral rive nan lavi w ke menm jan avèk ce jeune homme, ce jeune homme de 17 ans, Bondye pral mete misye lekòl. Bondye pral rantre misye, m pa konnen si se nan ki jan lekòl li ye, si se yon inivèsite oubyen si se yon seminè, Bondye pral mete misye lekòl. Donk aswè a, m ta renmen envite w, tout moun ki reyalize ke Jezi gentan repare w deja, m ta renmen w rantre nan lekòl Bondye a aswè a. M ta renmen w bay moun bò kote w lanmen, di m pral enskri nan lekòl Bondye a. M pa tande, m ta renmen w di sa pi fò, m pral enskri nan lekòl Bondye a. Nou pral enskri nan lekòl Bondye a. Konnen nou di lavi se kòm yon lekòl. Lavi se yon lekòl, e se kote ou prepare tèt ou. Lavi se kote yo pral fòme w, yo pral bati karaktè w, lavi a mete w nan moul lan. Jan w t ap aji lè w gen dizan, ou pa aji menm jan lè w gen dizuitan. Jan w t ap aji lè w gen dizuitan, ou pa aji menm jan lè w gen trantan. Jan w t ap aji lè w gen trantan, ou pa aji menm jan lè w gen senkantan. Jan w t ap aji lè w gen senkantan, ou pa gen menm refleksyon sa a lè w gen 70 a katrevenzan, paske a 70, katrevenzan, se lanmò w ap prepare. Se ale w prale. Donk, lavi se yon lekòl k ape prepare nou. Nan tèks ke m sot li talè a, nou jwenn listwa d'un jeune homme. Se le jeune Joseph. Ki Bondye pral mete misye nan lekòl. M ta renmen aswè a, ti tan ke nou gen pou n preche, m ap konsidere sis klas. Nan sis klas ke misye pase. Sa m renmen nan tèks la, se ke gen twa klas sa yo misye fè l nan peyi l. Gen twa dènyè klas ke oblije vwayaje, se kòmsi se yon bous detid ke Bondye pral ba misye, Bondye pral ba misye yon scholarship pou l vwayaje nan peyi Ejip e al fè twa dènyè klas li yo. Donk, aswè a, m ta renmen moun ki nan sal la aswè a, swa jèn, swa timoun, swa granmoun, swa moun k ap resevwa predikasyon sur les ondes, gen eksperyans ke w pral fè nan lavi, se lekòl ke Bondye mete w. Gen eksperyans ke pitit ou ap konnen. M te avèk yon sè maten an, li t ap ban m yon liv, li di m, enben, m gen pitit mwen k ap fè eksperyans, m pa konsidere se yon movèz eksperyans, men mwen m konsidere se lekòl. Se nan inivèsite ke Bondye mete li e Bondye pral bati karaktè li. Sipozon, lè w fin li tout tèks la k pale de Jozèf, gen anpil moun la di, mezanmi, m ta renmen menm jan a Jozèf. M ta renmen menm jan a Jozèf, revèti d'un habit de fin lin. M ta renmen menm jan a Jozèf, genyen yon ano, lano wayal nan dwèt mwen. Gen moun k ap di, m ta renmen menm jan a Jozèf genyen le collier royal nan kou mwen. Gen moun ki di, m ta renmen menm jan a Jozèf genyen otorite, gen pouvwa pou m gen moun m ap dirije. Gen moun k ap di, m ta renmen menm jan a Jozèf vini le bras droit de Pharaon. Men èske w vle peye le prix, hein, pou w rive sa Jozèf te ye a? Fò w aksepte peye le prix, donk fò w aksepte egzijans ke lekòl Bondye a bay. Te di se yon jèn gason de 17 an, lè n li nan tèks la, anvan Bondye pral enstale misye, misye pral fè pwomosyon, hein, dayè gon pawòl Bondye di l. Lapot Pòl di nan Women chapit 10 vèsè 17, La foi vient de ce qu'on entend, et ce qu'on entend vient de la parole de Dieu. Gen yon pawòl, gen yon revelasyon. M ta renmen w di aswè a, revelasyon. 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 Gen yon pawòl ke Bondye pral depoze nan men Jozèf. Enteresan, wi. Yon pawòl ke Bondye pral di l. Ou konn sa m renmen nan Bondye? Gen de fwa gen pawòl Bondye di w li pa di lòt moun yo, lè w ap pale sa moun yo pa konprann. Gen revelasyon ke Bondye ba w, li pa di sa ni a pastè legliz ou, ni a dyak legliz ou, li pa di sa ni a madanm ou, ni a mari w, se a sèl ou l di l, e lè w kòmanse aplike l, moun pa konprann. Bondye depoze yon pawòl nan de plan men ti gason an. Bondye depoze yon pawòl, yon revelasyon. E revelasyon an, Bondye di, Joseph, tu es jeune, certes, ou se yon jenn ti gason de 17 ans, men m pral fè w fè pwomosyon. Èske gen moun ki vle tande vwa Bondye ki di m pral fè w fè pwomosyon aswè a? Bay moun bò kote w la epi di, Jezi pral fè m fè pwomosyon. Yon pawòl ke ti gason an resevwa, yon mesaj, yon revelasyon ke l resevwa e ke le Très-Haut, Le Très-Haut qui domine sur le règne des hommes, di Joseph, ou jèn se vre, ou gen 17 ans se vre. E sa fè gen di w, ou te mèt wè nèg la men gwosè li somalyen kon an Ayiti, lè w di w pastè, donk men imaj yo fè de pastè, lè m rive kote w, pastè tou, m t al preche Saint-Louis du Nord, m t al ranplase pastè Chavannes Saint-Louis du Nord epi aprè sa yo di, ki pastè k vin ranplase l la? Epi m di se mwen. Yo di a! Yo gade m depi nan tèt. Ou pastè tou? M di yo bon, m pa konnen. Paske yo wè vant mwen pa gwo, tèt mwen pa gwo, gade m pa yon gwo bibit. Wè, lòm gade sou aparans. M pa gen gwo machin, m pa gen gwo sesi, m pa gen non. Men sèl sa m renmen a Bondye, menm si m pa gen non, lè Bondye kanpe dèyè m, m di li lòm, tande. Menm si m pa gen oto, lè Bondye kanpe dèyè m, m di li lòm, tande. Menm si m pa gen lajan, lè Bondye kanpe dèyè m, pa manyen m, tande, paske m di li lòm. Yon revelasyon ke Bondye pral bay ti gason an. Tande, gade, pa kite moun betize avè w, tande. Wè kote m ye la a, m ap di w yon bagay, lè m gran nan tout kò m, wè okay konnen, m se yon ti gason, sèt, men m gran nan tout branch cheve m. Paske Jezi avè m. M gen Lepè avè mwen, m gen Lefis avè mwen, e m gen Lesentespri avè m. Lè m rive, yo di, nan premye mesaj la, alò m p ap di w ki gwoup paske w konn gwoup la wi, epi m te kouche yon kote m tande yo di konsa ke li piti se vre men li preche wi. M di woy! Seyè m mare yo wi, non Bondye fè m mare yo wi. Bondye pral depoze on revelasyon, on pawòl, on komisyon, on mesaj. Lapot Pòl di nan Women chapit 10 vèsè 17, La foi vient de ce qu'on entend, et ce qu'on entend vient de la parole. E si Bondye depoze pawòl la, menm si lèzòm pa vle tande l, menm si lèzòm pa aksepte l, men m kwè l. Poukisa m kwè l? Paske Bondye di l. E m te di pandan semèn nan, lè l di l, li fè l. E lè l fè l, mwen. Li di l, li fè l, e lè l fè l. Èske w vle wè l aswè a? On pawòl ke Bondye pral di ti gason an. Bondye di sa. Men anvan Bondye met misye sou twòn nan, Bondye pral fòme misye paske lè w rive twò vit, ou ouvè kò w. Lè w rive twò vit, ou kraze moun. Lè w rive twò vit, ou bliye Bondye. Lè w rive twò vit, ou pa di Béni soit l'Éternel ankò, ou di se gras a mwen menm. Lè w rive twò vit, ou bliye chemen Bondye fè ansanm avè w. E Bondye di Jozèf, sèt, m pral fè w monte, m pral fè w rive, men anvan pou rive, m ap mete w lekòl. Anvan m mete w sou twòn nan, m ap mete w lekòl. Gade, premyè klas. Wè, lè w lekòl fò w antre nan klas la paske ou pa fèt tou fò. Premyè klas ke Bondye pral antre misye nan Jenèz chapit 37 apati di vèsè 4, klas la w konn rele l se la classe de l'opposition. Premyè klas ke ti gason an pral rantre, pou misye pral rantre lekòl, misye rantre nan yon inivèsite, Bondye pral fòme misye, Bondye rantre misye nan yon klas. Mwen rele klas sa se yo rayi Sòl, yo rayi l, yo fè l opozisyon. Gade w, si se etranje ki fè opozisyon, pa gen pwoblèm, oke. Enben, m al jwenn zanmi m yo. Si se zanmi ki fè opozisyon, enben, m al antre nan kouzen, kouzin mwen yo, nan neve, nyès mwen yo. Enben, si se neve, nyès ki fè opozisyon, enben, sa m pral fè? M pral jwenn frè m, sè m. Menm san wi, hein, nou soti nan menm matris wi, nan menm manman, nan menm papa. Gade tèks la, tèks la di nan vèsè 4, poukisa yo rayi misye? Se frè l wi, hein. Mesye yo, gade, les frères de Joseph, les 11 frères, yo bliye la notion de la fraternité. Kòmsi w ap kontan n ap pale anpil libète, egalite, fratènite, manti wi, se blòf e pa vre non, menm san, menm manman, menm papa, menm peyi, menm lang, epi yo rayi l. Poukisa yo rayi l? Pou yon wòb wi. Nan peyi nou, ou voye timoun ou lekòl, paske timoun nan entelijan yo rayi l, yo touye l, yo pete fyèl li wè. Paske l aprann byen lekòl, yo voye maji, yo voye lwa, yo rele l nan tab tounant, yo voye mò sou li. Paske l byen wi, andeyò, nan peyi kote m soti, lè timoun ou, lontan lè yon timoun ap fè filo, ou pa janm di klas w ap fè non, en. Paske si w di klas y ap touye w. Ou toujou di, m ap fè elemantè, w ap desann filo wi. Ou nan inivèsite, yo mande w ki klas w ap fè, m ap fè elemantè. Poukisa? Paske yo rayi Sò. Ki moun ki rayi Sò Jozèf? Tèks la di nan Jenèz 37 vèsè 4, frè l yo, o, frè l yo wi, menm san, menm non, menm matris, menm papa, menm manman, yo manje nan menm kay, yo kwit manje nan menm chodyè, menm tab yo chita, e frè l yo pa vle wè l, poukisa? Papa l te fè yon gwo wòb. E pou kay yo pa vle wè w ye, pou vye machin moun fin woule deja oubyen yon vye bagay, yon vye bout fè ke lòm fè yo pa vle wè w ye, pou vye rezidans yo pa vle wè w ye. La gen moun ki la ki pa ka menm al Ayiti. Lè w al Ayiti, ou p ap tounen. Paske si w pa nan Jezi. E sèl san Jezi k kouvri w, lè w ale w tounen. Paske lè san Jezi kouvri w, lè w rive w di, Satan, san Jezi fè yon wonn otou de mwen, sèl sa m konnen, Satan pa ka travèse le sang de Jésus. On vye bagay, on vye moso papye yo ba w wi, epi yo pa vle wè w. On vye moso twal ke papa a pran egwi a fil li koud, li fè yon wòb sou ti gason an, frè l yo pa vle wè l. On vye wòb wi, on vye vès. On pil nèg k ap ouvè kò, on vye moso twal, li pa wè anyen, epi w ap ouvè kò, on vye vès yo pa vle wè l, on vye wòb, on vye kay, on vye sesi sela wi. Kèlke grenn dola ki labank, epi lè dife pase, gade dife boule tout, e lè Jezi tounen, m ap imajine valè dola k pral atè a, pa gen moun k ap bezwen yo non, hein. Yo pa vle wè ti gason an, frè l rayi l. Bagay la pral pi grav, Bondye depoze yon pawòl, Bondye balanse w nan vèsè 5 li di, M ap fè w fè pwomosyon. Misye menm tou egare ke l ye, li konnen frè l yo konnen l, frè l yo renmen l, apresye l, li di, mesye m ap di nou bagay. Yèswa Bondye pale avè m. Mesye, Bondye di m yon pawòl, mesye, Bondye pral leve m. Mesye, Bondye pral fè bèl bagay mwen. Bondye li pral fè m chèf. Li pral fè m dirije fanmi an. E mwen pral leve lonè fanmi an. E non, gade, non, m pral leve non fanmi an. Yo pa janm konn pèsonn nan fanmi an. Fanmi an pa gen medsen, fanmi an pa janm gen enfimyè, fanmi an pa janm gen avoka, fanmi an pa janm gen pèsonn nan peyi etranje. Men, mesye, mwen m pral anvan, m ap leve non fanmi an. E pou lè w pati vit, te kwè lontan lè w pati an kachèt w ale bay si w di w ap pati ou pap ankò, ou pati ou bloke. E sèl mwen k pral leve non fanmi an wi. Joseph fin di bagay la, tèks la di mesye rayi l, yo rayi Sòl paske l t ap fè pwomosyon. Misye konnen bagay la rete la. Piske frè m yo rayi m, sa pa vo anyen. Misye, Bondye pral konfime, ou sa m renmen nan Bondye, lè li fin di w yon pawòl, gen moun ki di w se pa vre. Ou konn sa frè Jozèf yo di w la? Gade, ou ma tout Bondye w la, ale nou manti. Ou ma tout Bondye w la. E sa Satan wi. Satan antre nan Jenèz chapit 3, nan jaden Eden, li di Èv, Dieu a-t-il réellement dit, en d'autres termes, Satan di Èv, Bondye w la manti, tande, al di l nan figi l, li manti. Lè ti mesye yo di Jozèf, al di Bondye w la nan vizaj li, li manti. Anvan ke Jozèf di sa, e Jozèf pa t ap janm di l, Letènèl pral konfime bagay la ankò, li di misye, ekout, ti frè w yo, non sèlman yo menm yo mete ajenou devan w, men papa w a manman w pral met ajenou devan w. Oh, ti gason an rele papa, bouch li cho, kè l cho paske gen de pawòl Bondye depoze nan ou, kò w cho fò w di sa wi. Ou pa ka pa di l. Bagay la tèlman cho pou mwen, Bondye depoze yon pawòl, pawòl la cho pou ti gason an, li rele manman a papa l di konsa ke papa, byen di w, Bondye di men mwen pral leve non fanmi an, m pral on grenn sesi, on grenn sela, m pral leve atè a. Gade, m pral fè pwomosyon, e lè m fè pwomosyon, papa, manman m a leve nou. Papa di, o, brèf, an konnen w vle mwen menm, manman w, frè w yo mete ajenou tèt ou pa bèl pitit. Tèks la di, yo rayi Sòl, yo pa vle l, yo lage l. Anvan Bondye ba w wòb wayal la, tande, anvan Bondye ba w wòb pwisans lan, Bondye pral pase w lekòl. Nan premye lekòl ke li ye a, yo rayi l. Men m gen enpresyon, gen yon pawòl, il y a un cantique que m renmen chante anpil, ala m kontan mwen wè Jezi renmen m. Papa pa vle wè m, kite mele m. Frè pa vle wè m, kite mele m. Sè pa vle wè m, kite mele m. Pastè pa vle wè m, se sa regade mwen. Sèl sa m konnen, ke latè pa vle wè m, men pawòl Bondye di, car Dieu a tant aimé. Gade. Wè, retire lemonn lan mete non pa w. Pran Bib ou wè. Retire lemonn lan mete, car Dieu a tant aimé Napoléon, car Dieu a tant aimé Tonel, car Dieu a tant aimé Jacques, car Dieu a tant aimé Jean. Gade, se pawòl sa wi, se avèk pawòl sa ke misye fè klas la. Nan klas la haine nan, nan klas opozisyon an, gon pawòl ke misye sonje. Frè m rayi m, sè m rayi m, Labib di sa wi, manman ak papa abandone m men Letènèl p ap janm lage m. Gade, patwon rayi m, gade, peyi rayi m, tout moun pa vle wè m, gen de kote w rive, menm mari lage w, madanm lage w, pitit rayi w, men sèl sa w konnen, kanpe nan klas sa tande, rete nan klas opozisyon an, Kanpe, meyè fason pou gradye pou al nan lòt klas. Yon sèl pawòl pou sonje, car Dieu a tant aimé le monde, et si Dieu a tant aimé le monde, conséquemment Dieu m'a aimé. Lè m konnen Bondye renmen m, sa pa fè m anyen. Satan te mèt pa vle wè m, se sa m konnen Bondye renmen m. Gade, frè, mari, ou pa vle wè m cheri, men sèl sa m konnen, Bondye renmen m. Timoun yo, nou pa vle wè m, nou monte nan tèt mwen, sèl sa m konnen, Bondye renmen m. Lè papa, manman, frè, sè ap fè lopozisyon, misye soti nan premyè klas sa. Dieu m'a tant aimé. Menm lè w rive lakay ou, make nan yon gwo papye, car Dieu a tant aimé, mete non pa w. Epi, lè gen moun k ap fè opozisyon, bliye sa yo di w la, gade papye sa a. Dieu m'a tant aimé. Se yon pawòl, wi, Bondye depoze, li depoze pawòl sa a, wi. Lè w rive gen moun ki pa renmen w, ebyen, di, m konn, gade, m p ap dekouraje, se lekòl mwen ye la. Ebyen, sa se premyè klas ke m fè. Men sèl sa m konnen, fason m soti nan klas sa a, Dieu m'a tant aimé. Nan dezyèm klas, paske misye pase, li pa ret nan klas sa. Dezyèm klas ke ti gason pral konnen. Toujou nan Jenèz chapit 37, à partir du verset 23. Mwen rele klas sa la classe dépouillement. Yo pral retire rad misye. Gen de kote ou rive, ou mèt gade, y ap manje tout pwèl cho w tande. Y ap retire tout, y ap deplimen w, y ap retire tout rad sou w. Misye rive yon kote, tèlman enteresan, papa misye di misye pou l al wè frè l yo. Nan vèsè 16, misye di, Je cherche mes frères. Epoutan, se yon pil zenglendo wi yo ye. Lè n panse frè wi, se yon pil asasen, se yon pil meurtrier, e pa frè vre. Yo, misye rankontre pandan l ap pote manje avèk dlo ba frè l yo k ap gade mouton, li rankontre yon mesye di, ti gason kote w prale? Misye di, m pral chèche frè m yo. L ap twonpe tèt li wi, li sensè a tèt li. Gade, lè Bondye an lavi w, menm si moun pa vle wè w, ou toujou renmen yo, ou sensè avè yo, hein, ou sensè avè yo. Misye di, je cherche mes frères. Lè misye resi rive jwenn frè l yo k ap okipe bèt, frè l yo ki t ap tann manje, ki t ap tann dlo pou yo bwè. Ou konn sa misye di? Yo di, wow, voici le faiseur de songes, voici le rêveur. Lè lèzòm pa konprann revelasyon ke Bondye ba w yo ba w non kote, ou pa sezi non. Lè lèzòm pa konprann revelasyon ke Bondye ba w, yo di w fou. Yo ba w non kote, gon sè maten an di, yo rele l bò lakay li, chen legliz, e li ouvri pòt. Lè lèzòm pa konprann mesaj ke Bondye ba w, revelasyon ke Bondye ba w, ou konn yo di w konsa, tèt ou pa byen. Yo di w gon tranzistò k boule, yo di w se tchoul pastè. Yo di, voici le rêveur de songes. Bon, misye, sa l pral fè? Youn nan fason pou m delivre a misye, n ap retire rad la. Se wòb sa a ki monte tèt ti gason an, gade wòb sa k sou li a. Mezanmi, gade vès sa k sou li a. Kou w fin depouye l, enben bagay la fini. Gade, gade, gade kostim sa l genyen an, kou w fin retire rad li, enben, misye ap ban nou kal, misye ap an pè, misye ap an repo. M gen enpresyon lè yo kòmanse pale a Jozèf, yo di Jozèf, Èske w kwè sa vre? Jozèf di, Ekout, m kwè sa paske Bondye di l. Èske w kwè? M panse gen yon konvèsasyon ki dewoule wi. Èske w kwè ke ou pral chèf vre? Jozèf di, Wi, mwen kwè l. Poukisa w kwè l? Paske Bondye di l. Bondye te di l, e lè Bondye di l, li fè l, e lè Bondye fè l, poukisa w kwè l? Paske Bondye di l, lè Bondye di l, sa l fè, e lè l fè l, sa je m wè, je m wè l. E l fè l, li fè l nèt wi. Pa gen moun ki anpeche Bondye non. Mentnan, Jozèf rive nan klas depouyman sa a, yo pral retire, gade sa tèks la di, yo retire rad la ki te reprezante imaj twòn pou li, rad la ki reprezante travay ke Bondye pral fè avè l, rad la ki reprezante distenksyon an, lèzòm pran l, yo depouye l, men sèl sa m konnen, ou te mèt depouye m, men Bondye ka abiye m, tande, en. Lèzòm te mèt retire rad sou ou, Bondye gon rad ke l sere pou aswè a, tande, en. M pa konn nan ki stò li ye, m pa konn nan ki faktò ki fè l, m pa konn ki koutirye k ap fè l, men Bondye gon rad donè, li gon rad de prestij, li gon rad dotorite. Yo depouye misye. Gade, timoun ki bò kote w la, Bondye gen yon abi donè pou mwen, tande. M ap ret nan klas la. Sa se dezyèm klas mwen, sa se la classe du dépouillement. Men kote w rive, gade, yo kale tèt ou, tout ti lajan w gen yo manje l, yo depouye w, yo kraze machin ou, tout sa w gen yo depouye l, yo gade, yo gade w kòm avèk plim cheve w sèlman. Ou konn ak ki rad misye soti nan klas sa a? M panse petèt Joseph ta di, mezanmi, revêtez-vous de toutes les armes de Dieu afin de pouvoir tenir ferme dans les mauvais jours. Nan move jou kote lèzòm ap deplimen w, ap retire rad ou, gade, w abiye w. An kreyòl nou di, w abiye w ak kostim konba w, e nan konba w ye. Lè w rive nan klas kote yo retire tout sa k sou ou, jan pastè Eklezyas t ap di l, yo lave men w, tout sa k te nan men w yo retire l, yo depouye w, pa gen espwa ankò, yo di w al chita. Karyè w fini, pa gen karyè ankò. Frè yo di, si m depouye misye, nou, karyè misye fini. Ou p ap anyen. Tande, lè lèzòm di w ou p ap anyen, lè sa a Bondye fèk kòmanse travay, tande. Lè lasyans di enposib, lafwa di posib. Tout est possible à celui qui croit. Yo depouye misye. Misye revèti l avèk tout zam Bondye yo. L abiye l. Paske Jozèf kòmanse santi e nan konba li ye. Jozèf pral antre nan yon twazyèm klas. Nan twazyèm klas sa a, ki tèlman enteresan, ti La parole est vérité! La parole est vérité! Bay Bondye yon men mwen cho tande aswè a. Gade yon Bondye papa. E Bondye sa m kwè wi hein. Paske si l kite misye mouri, y ap di pa gen Bondye. Letènèl di no. Nan klas sa a, ou p ap mouri. W ap soti ladan li, w ap soti sen e sof. Ou p ap mouri nan klas sa a. Mezanmi, gen de nan pye w la gwo, si Letènèl pa t sekou w, fyèl ou t ap pete tande. Si se pa t Letènèl te kanpe pou ou tande, nan gade, gen de nan pi yo lage w, nan dlo yo lage w, nan move sitiyasyon yo lage w, si Letènèl pa t kanpe, gen jèn ki la, yo lage yo nan Miami, san manman, san papa, san frè, san sè, si Letènèl pa t kanpe pou ou, gade, nanm ou ta byen tris aswè a, dans la demeure du silence, men aswè a m ka di, menm jan a David, Mon âme bénit l'Éternel, et que tout ce qui est en moi bénisse son saint nom. Mon âme bénit l'Éternel, et n'oublie, et n'oublie, et n'oublie. Bay Bondye yon plan men cho aswè a si w kwè sa. Bondye p ap pete fyèl ou tande. Nan klas la, Bondye p ap pete fyèl. Ou konn sa mwen nan lekòl Bondye a? Lekòl Bondye a pa fasil men li presyez. Misye fin fè 3 klas, li fè 3 klas nan peyi l. Premyè klas la se la classe de l'opposition. Dezyèm klas la, se la classe du dépouillement. E twazyèm klas la, se la classe de l'humiliation. M imilye, men m pa atè. Menm si m imilye, men Bondye konn leve. Labib di, de la poussière, il retire le pauvre, du fumier, il relève l'indigent pour les faire asseoir. E toutalè, mezanmi, toutalè, wi, Joseph pral chita parmi les grands. Parmi les grands, wi, hein. Lè se Bondye k ap travay, lèzòm pa konprann. Lè Bondye ap travay, se sa m konnen, gade, mete ak pawòl sa a, si se Bondye ki di w li. La foi vient de ce qu'on entend, et ce qu'on entend vient de la parole. Gade, lè Bondye depoze yon pawòl nan kè w. M sonje lè m pral nan seminè aprè filozofi, paran m di, paran m te pastè, nan UMSH, li di, oh, pitit mwen, gade mizè w ap pase nan misyon monte desann, epi w wè bagay konsa, misye fè 4 an m pa janm peye seminè mwen non. Jamè l di m, se pou al nan lòt bagay, paske nan bagay pase sa w wè ladan m fè eksperyans. Lè m rive nan seminè, nan premye ane a, m peye sèlman yon mwa, paske m pa t gen lajan. Nan mwa jen, Bòlòs rele m di m konsa ke, oh, apa w pa janm peye, m di m pa gen kòb. Nan septanm, pou dezyèm ane, pastè Dutèl rele m di m, Napoléon m ap di w, gon moun ki peye tout ane yo pou ou tande. Bondye konn fè pwovizyon tande. Bondye konn fè, gade, lè Bondye depoze yon pawòl nan kè w, e sèl ou a mèt konnen l, menm si lèzòm pa konprann, enben, piske Bondye di l, m kwè l. Piske se Letènèl ki di l. Mentnan, misye pral vwayaje. Ti mesye yo retire l nan pwi a, paske gen youn nan frè ki pa vle tiye l. Jida di, nou pa ka fè sa. Yo retire l nan pwi a, yo di, mesye, olye nou touye misye, paske frè nou l ye, n ap vann li. N ap vann li. Nan vèsè 28 nan chapit 37, gon karavàn madyanit k ap pase, yo vann misye. Ah, Bondye k ap travay, wè. Lè Bondye ap travay, ou pa konprann. Yo vann misye. Donk, on jeune homme, le futur premier ministre de l'Égypte, kounye a l pral pèdi libète l, li pral pèdi diyite l kòm òm pou l al travay kòm esklav ann Ejip. Misye rive ann Ejip. Gade kòman Bondye bay la. Nan chapit 39, Bondye fè misye antre lakay Potifa, yon ofisye siperyè nan lame Farawon. Misye pran ti pwomosyon ka nan men Farawon, paske nan men Potifa, paske Potifa di misye, bon, mwen kwafe mezon an. Misye rive nan yon tè etranjè, nan ki klas ke misye pral fè katriyèm klas li? M rele nan tèks la, se la classe de la tentation. Maten an, pastè a te di ke gen de kote Satan sonnen klòch tantasyon. Enben, Satan pral sonnen klòch nan tantasyon wi. Ò, misye pa nan peyi l, misye pa lakay li, l se yon esklav. Potifa ba l full power sou kay la. Potifa di, monchè, nan full power a, enben, madanm mwen pa ladan. Pa touche madanm mwen. Pa ladan. Madan Potifa, mari l pa la, paske ou konnen, depi madanm ou, mari w pa la. E konsa Bondye fè kò a wi. Kote kò w mande w, kò w bezwen. Madan Potifa rive yon kote, ebyen, mari l an vwayaj, an vwayaj diplomatik ou politik, ebyen, kò l bezwen. E pa sèl vant li non, ebyen, kò l mande l yon bagay, ebyen, kò l di, Madan Potifa, ou bezwen yon aran aswè a. Tèks la di konsa ke chak jou, manmzèl enmède, paske le texte dit c'était un beau type, un beau jeune gens. Joseph se yon bo jènjan, wi. On bo tip, on nèg lè l kanpe l ap pran lapawòl, li pale byen, on nèg ke moun renmen wè. On bon jènjan, wi. Enben, madanm nan, kòrèk ke li ye, li kòmanse pran feeling nan jènjan an. Li kòmanse pran feeling nan jènjan an. Chak. pou l ap touye je ba l, l ap ba l ti sirèt an kachèt, l ap envite l a tab. E misye pa dakò paske tèks la di chak pou l enpòtine l, li pa dakò. Nan jounen sa a, mari a pale, li di, Ey, ey, jènjan, jènjan, men chèf bezwen w wi, jènjan, madan chèf bezwen w. Misye antre. Lè l rive, l di, bon, cheri, l di, mari m nan la, bon, m s on fanm, kout manchèt nan dlo pa pran, e dlo m ye, enben, wè, wè, lè w rive lakay ou, pran yon kivèt dlo, enben, bay kouto, kout kouto nan dlo pa pran. Potifa p ap konnen. Donk, monchè, enjoy. Lanmè bèl, vwayaje. Amwe. Misye pral di madanm nan yon pawòl ke k ap revolisyone mwen menm. Misye di madanm nan, Oh! Sa w di m nan yon gwo pawòl. Premyèman, mari w ban m dwa sou tout kay la, sof ou menm. Jènjan, jènjan ou Miami ta di ala yon nèg sòt papa, ou gen pye papa, ou konn bagay, a, ou konn ala misye sòt, ou pa gen pye, e ou konn bagay, enben, travay, e pa fòt ou, e madan chèf wi k mande w, enben travay. Misye di, oh, m respekte mari w, m respekte, m ta renmen mande a jenn gason k ap koute aswè a, respekte madanm moun tande. M ta renmen di a tout jenn fi k nan sal la aswè a, respekte mari moun tande. Ap betize a mari moun, gon kontra ke Bondye siyen avèk flam ni, epi lè mari a pa la, ou pwofite ale w al kay kò, sa w al pran, w al pran malediksyon, madichon pou ou tande, si w ap vòlè mari moun, e madanm ki nan sal la, lè gen jenn fi k vòlè mari w, pot Bondye plent pou li tande. Lè gen jenn gason ki vòlè madanm ou, pote Bondye plent pou li tande. Joseph di non! M pa ka fè bagay konsa. Lè fini m pa ka fè bagay konsa, li di nan vèsè 9, kòman nou ka peche kont Bondye? Ou konn sa misye pral pale la, misye pral di madan Potifa, entre toi et moi, il y a une différence d'identité. Entre toi et moi, ou se yon fanm, une femme mariée, ou se, ou gen pouvwa nan peyi a. Ok, kò w pou w fè sa w vle avè l, ou mèt ba l baton jan w vle, men mwen kite m di w, kite m pale ansanm avè w. M se yon jenn gason, certes, men m se un jeune garçon créé en Dieu. M se yon jenn gason ki gen yon idantite, yon diyite. En d'autres termes, m se yon jèn jan d'honneur. M se, ou genlè pa konprann non, m se yon jèn jan d'honneur. Donk sa vle di, menm jan ou menm ou te marye tou, donk mwen menm on lè m ka marye. M pa bezwen fè dezòd anvan m marye. M se yon jèn jan d'honneur. M ta renmen jenn fi nan sal la swè a sispann fè dezòd an kachèt, ou se yon jèn fi d'honneur paske mesye a gen madanm ni, li te vin marye isi anba limyè, ou menm se an kachèt lal avèw, ou se yon jèn fi d'honneur, m ta renmen w ranmase driv ou aswè a, ranmase diyite w aswè a tande. Bay moun bò kote w la men di m se yon moun d'honneur. M se yon moun d'honneur. Joseph di madanm nan, écoute madame, avec tout le respect que je vous dois, je suis un jeune gens d'honneur, un jeune gens qui ont dignité, m pa ka lage kò m jan m vle, e donk, e an plis ke madam, m se yon jèn jan kreye an Dye, kò m, m pa ka fè sa m vle avè l, madam, m ta renmen di w ke mon corps est le temple de Dieu. Bondye abite nan mwen non si m al kouche avèw Bondye la tou wi hein. Fòw pran tou hein. Lè nap kase fòw pran met nan poch ou. Gade m son jèn jan bonè. Gade pwochèn fwa tande lè gen jèn fi k relew pa vin diw nan peyi devlope. Ki peyi devlope de wè? Yon peyi peche. Lè yo relew pou di manman w pa la, papa w pa la, frè w pa. nou twò donab. Nou menm twò donab. Yo t ap mande n lajan an talè, nou pa bay, men nou bay kò nou pou anyen. Gade, mande Sentespri aswè a. Le Sentespri, m ta renmen ou pran yon kle nan syèl la, mete yon kle nan ògàn seksyèl mwen. Gade jenn gason ki nan sal la aswè a, di, Sentespri, ale, pran yon kle nan syèl la ke m pa ka jwenn. Kadnase l! Fèmen l! M pa ka bay, m se yon jènjan d'onè, yon jènjan de prestij, m pa ka fè dezòd, m pa ka livre kò m nan dezòd. Misye pral di madanm nan ke, gade, madam, sa w mande m nan, gade, se bagay pou mari, gade, apati de jodi a, m pa janm dosye w. Di m bagay konsa ankò, m respekte w sèt, men sa w mande m nan, se yon bagay ki diyite m ladan, m pa ka antre nan sa. Madanm nan tèlman vekse, l di, jènjan frekan, malelve. Li pran misye, li sezi rad li. Misye kouri! Mwen kite rad la. Menm si rad, gade, rad la se yon pyès a konviksyon, men sa pa regade m. Sèl sa m konnen, ou te mèt fè sa w vle avè l, men Bondye ap delivre m nan men l. Ou te mèt fè sa w vle a rad la, Bondye ap sove m. Èske w kwè m di sa? A wi, ouvè kò w, lachè fèb, ou konnen pou pase, m ap fòt mwen pase. Epi ou tèlman malelve. Wi, m ap tann pastè vin rele m, m kase met nan men l. Men kite men non. Enben, al kase met nan men Bondye non. Enben, pwochèn fwa yo kase met nan men w, kase met nan men w, finalman ou wè, enben, yo sida nan estoma w, tande. Donk, li gade, depi w wè moun vle kouche avè w san l pa poze kesyon, l malad, tande. Gade, pa pran jenn fi nan sal la, pa pran nenpòt nèg met sou lestomaw, tande, gon pil moun ki malad deyò a, tande. Yo vle di madanm, m pa konn si w pa malad madanm, fò w ta ban m tès maladi w. Oh madanm, ou pa tande maladi k deyò a? Oh, alò pou m ba w lage yon viris mòtèl nan kò m konsa? Non, non, madanm. Non sèlman m respekte mari w, mwen krenn Bondye. Labib di ti gason an kouri. Konsa l kouri. Ou konn poukisa l kouri? Se paske Bondye te depoze yon pawòl nan lavi l. Bondye di konsa, gade, e mwen pral fè w pwomosyon. Madanm nan di w konsa, kouche avè l, lè w fin kouche avè l, enben w a touye mari l, w a vin plas li. Non. Si ou touye mari madanm nan pou pran plas li, lè w rive, lè w rive sou chèz la w di, grâce à moi. Men lè w rive avèk Letènèl, w di, ça ne vient pas de moi, mais c'est le don de Dieu. Se pase nan klas la wi. Senkyèm klas ke misye pral fè. Se la classe de la prison. Oh, w al derespekte madan chèf, madan chèf, oh, madan chèf mande w yon bagay, e madan Masyèl wi. Madan Masyèl mande w yon bagay ou pa bay, w al derespekte madan Masyèl. Madanm nan gade, lè mari vini l pran pòz, ou konnen se gade penbèch, je l chèch. Oh cheri, jenn gason sa esklav. Lè l te bezwen l, l pa t yon esklav non, men lè misye pa aksepte l wè se yon esklav. Gade, lè w pa dakò, y ap di w vye pwotestan, vye fanm lèd, gad figi w. Enben wi, m lèd men m gen kite m avè m. Madanm nan kòmanse di, vye esklav m mete la a, m p ap te di w misye pa bon, men misye, o tèlman ou konnen cheri, m se yon fanm ki respekte w, ki fidèl, se yon ti fi fidèl, donk m pa janm fè dezòd sou ou, pandan m ap fè sesi m la benyen mwen, misye vini pou mwen, gade m ba misye yon patal tèlman kouri nan rad li wi, men li pran lakondiksyon wi. Pa gen anyen pou lave Joseph non. Gen de sitiyasyon satan mete w, men pa gen dlo pou lave w, men sèl sa m konnen, le sang de Jésus. Gade, pa gen dlo o mond, menm si w ta pran tout lanmè sou tè a, pa ka lave w, menm si w ta pran tout rivyè sou tè a, pa ka lave w, men sèl sa m konnen, gen yon dlo ke m konnen, le sang de Jésus. On pran misye mete l nan prizon, misye fè klas prizon. Donk, an prizon an, Bondye ban misye don pou l eksplike rèv. Li kòmanse eksplike rèv. Misye, Bondye va fè misye vini otò nan prizon an. Konsa Bondye pral leve l, wi. Lè misye pral resevwa de ofisyèl nan gouvènman Farawon, yo fè rèv, misye eksplike yo rèv la, yo di misye, lè nou rive na sonje ou, se dènyè klas ke misye pral fè. Nan chapit 40, vèsè 14 jisko vèsè 23, misye pral fè la classe de l'oubli. Li fè twa klas nan peyi etranje. La classe de la tentation, la classe de la prison et la classe de l'oubli. Yo bliye l. Èske gen moun ki bliye w aswè a? Amen. Èske gen moun ki petèt te pwomèt yo pral fè sesi pou ou, yo pral fè sela pou ou, yo pa okipe w, yo bliye w. Men n ap konn sa nou renmen nan tèks la, Bib la di, Tout kote Jozèf pase, Letènèl te avè l e misye pwospè. Misye pwospere mezon Potifa, paske Letènèl te avè l. Konnen kote kretyen ye beni, nan travay kote kretyen ye, se yon travay ki beni wi. Nan katye kote kretyen ye, se yon katye tou beni wi. Paske lè Bondye desann li lakay ou, li vizite, li beni zòn nan. E Bondye pral kouwone ti gason an. Ou konnen m te di w ke lendi swa, Bondye pral elaji tèritwa w. Letènèl te di nan chapit 37, M pral fè w vini gwo lobo. M pral fè w tounen yon gwo lobo. Donk, lè a rive nan chapit 41, Bondye pral elaji tèritwa ti gason an. Timoun bò kote w la, fè yon ti avanse ban m elaji tèritwa m tande en. Ranje kò w pou m elaji tèritwa m tande. Tande, sou chemen w gen moun k anpeche w elaji tèritwa w. Frè l yo te anpeche l elaji tèritwa l. Paran l anpeche l elaji tèritwa l. Madanm Potifa anpeche l elaji tèritwa l. Lè madanm Potifa di, Ban m yon tabak, li di, Madanm, retire kò a vye bagay ou a tande, kite m elaji, paske toutalè Bondye pral elaji tèritwa mwen. Misye vin le numéro 1 dans un pays étranger. Bondye pral elaji teritwa l, e piske pawòl Bondye se verite, papa l, manman l, frè l, sè l vin, sa yo fè nan pye l? Sa yo fè nan pye l? Pwostène nan pye l. Poukisa? Paske Bondye di l li fè l, e lè l fè l, Bondye di l li fè l, e lè l fè l, Dabò di Senyè, Senyè m vle plis. Leve de men w anlè di, Senyè m vle plis. Mete kanpe debou, kanpe debou, kanpe, kanpe. Moun ki vle aswè a ke Bondye elaji teritwa yo, leve de men w anlè di, Senyè m vle plis. Senyè m vle plis. Plis ke m ka pote. Plis ke m ka imajine. Plis ke m ka jere. Plis ke m ka.